Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. Mèsi avèk ou menm ki voye yon zanmi w pou mwen, yon fanmi w pou mwen. Mwen di w mèsi, mèsi anpil. M ap mande w pou kontinye abòne avèk chanèl la, pou kontinye pataje l sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, epi li ka abòne avèk chanèl la, li p ap regrèt. Kòm nou ka wè jodi a m vini avèk cheve m detrese. Mwen gen cheve m ki detire o fil. Jodi a mwen pa pote yon swen pou nou, mwen pote kijan mwen koupe cheve mwen, yon metòd ke ou ka itilize pou w koupe cheve w san w pa pèdi longè. Ou menm si w gen yon objektif longè, metòd sa se pou ou. Timoun nou wè m retire linèt lan, mari m tèlman anmède m lè m ap filme a linèt, poutèt sa m pa janm met linèt lè m ap filme. Poutèt sa m retire l. Wi, ou menm, si ou gen yon objektif longè, videyo sa se pou ou. Ok guys, e videyo sa se pou ou, mwen panse l ap itil ou anpil, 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 anpil. E m ta konseye w, ou menm si w ap fè metòd sa pou w ta gen cheve w detire, swa avèk blow dryer oubyen très au fil. Mwen menm, kòm nou konnen, m poko mete chalè sou cheve m, m ap fè sa wi men m poko. Mwen detire cheve m avèk fil, mwen gen cheve m la ki pwòp, epi apre sa mwen te idrate yo, apre sa mwen te detire yo avèk fil pou m te ka koupe pwent yo. M ap di nou yon lòt bagay tou. Ou menm, si ou pa renmen koupe pwent cheve w, mwen menm, m koupe pwent cheve m chak tan m wè l nan nesesite. Ou menm tankou ou menm si w ap fè 2 zan, 3 zan, ou pa janm koupe pwent cheve w, m ap di w metòd sa pa pou ou, paske w ap gen anpil, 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 anpil pwent abime. Metòd sa se pou moun kòmsi ki koupe cheve yo chak 6 mwa, chak 1 an, chak 4 mwa. Ou konprann, paske tout pwent cheve moun pa abime menm jan. Ok guys, tout pwent cheve moun pa abime menm jan. Mwen pral chèche tout diferan tip de pwent abime ki genyen, epi tou m ap kole l nan ekran pou nou, pou nou ka wè ki valè tip de pwent abime ki genyen. Ok? E pwent cheve nou se pati ki pi vye sou tèt nou. Donk nou sipoze koupe yo avèk tan. Si w ta renmen cheve w pouse, fòk ou koupe pwent cheve w. Ok? Paske lè cheve w gen yon ne, li gen yon fouch, ou pa koupe l, li vin fè plis, li vin kòmsi li vin abime cheve an plis, li vin fè pwent yo vrèman, vrèman, vrèman fen. Men menm nou k ap gade cheve m la, n ap wè tout cheve m, tout kò cheve m gen epesè. Ou wè, tout kò cheve m gen epesè. Se paske mwen koupe pwent cheve m lè yo nan nesesite pou yo koupe pwent cheve. Pou yo koupe. Mwen pa fè yo fè 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an san m pa koupe yo. Menm si m poko gen 5 an depi m natirèl. Ok guys? Ann ale avè m, m ap montre nou kijan mwen koupe pwent yo. M ap itilize sizo sa. Mwen menm sa k fè m ap itilize sizo sa, se paske se li m genyen. Li pa yon sizo pwofesyonèl, men se li m te jwenn lè m t al achte sizo pou m te koupe cheve m nan. Mwen genyen l lontan lontan. Nou ka wè se sèlman cheve m mwen koupe ansanm avè l. Mwen pa fè anyen, anyen avè l ankò. Mwen genyen sizo, lòt sizo pou m fè lòt bagay. Donk sa mwen sere l pou m koupe cheve m sèlman. Ou menm si toutfwa w pral fè metòd sa, si w pa gen sizo, achte yon sizo. Paske si w ap okipe nenpòt sizo, sizo yo koupe twal, sizo yo koupe papye, mwen garanti w ke cheve w ap abime cheve w plis ke w fè cheve w byen. Paske, lè w koupe papye, ou koupe twal avèk dan sizo a, dan sizo a vin fè w bann ti, kòmsi ti djak djak, tchake, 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 tchake. Donk, lè w al koupe cheve w ansanm avè l, li p ap bon pou cheve an, l ap fè cheve, li p ap byen koupe cheve a. Ok, m pral moutre nou guys kijan m ap fè pwosesis lan pou mwen koupe cheve. M ap tou kite très fil mwen yo konsa, mwen p ap demele yo yon fason aske pou cheve m ka pa sèk, pou van ka pa antre nan cheve m. M ap tou kite yo konsa, ok? Ann ale avè m guys, mwen pral moutre nou kijan mwen koupe yo. Ya guys, kòm nou ka wè, sa se cheve m, mwen pran pwent yo, mwen bwose yo, mwen bwose yo. Kounye a, se kounye a, lè m fin bwose yo, mwen pral ka wè ni pwent abime yo ki devan an, epi m ap kapab wè tou ne yo. Pa egzanp, lè w tire cheve a konsa, tout ne yo tou parèt devan e ou kab santi yo avèk dwèt ou tou. Kounye a, sa m gen pou m fè, mwen prale, m ap koupe tout ti ne ki devan yo. M ta konseye w si w pa kapab, e mande èd avèk yon moun ou fè konfyans, yon moun ou konnen k ap koupe egzakteman sa ou di l koupe yo. E pa yon moun ki pral koupe plis nan cheve w. Men menm m p ap mande èd, paske cheve m long ase pou m ka koupe ni devan yo, ni dèyè yo. Ok? Mwen redi nou sa ankò. Si w se yon moun ou pa renmen koupe pwent cheve w, ou pa koupe pwent cheve w souvan, metòd sa pa pou ou. Paske se si w ap gen yon pil ti pwent cheve ki fen. Ok? Sa se pou moun ki konn abitye koupe pwent cheve yo, kòmsi ki pa tann anpil tan pou yo koupe pwent cheve yo dèfwa. Sa pral depan de longè cheve w, cheve w ka renmen fè ti ne. Men menm pa egzanp, depi w wè m fè afwo, m mèt tou konnen m pral mouri ansanm avèk ne. Se sa k fè mwen pa renmen fè afwo. Mwen prefere fè cheve m de bò oubyen m trese yo. Paske m gentan konn defo cheve m, depi cheve m an afwo, se lè sa yo mare pi plis. Ok. Metòd sa ankò, se yon metòd ki vrèman, vrèman, vrèman long. Men mwen fè l nan 2 jou. Dèfwa mwen fè yon bò, dèfwa tou si m pa gen anyen pou m fè cheve m e kòmsi e distraksyon m li ye. Mwen chita, pandan m ap gad tele, epi m tou ap fè cheve m. M gen dwa ap gad tele oubyen m ap bwè yon ti kafe, m ap bwè yon ti te, epi m tou ap gade cheve m. Mwen gen yon papye blan devan m nan. Ou wè la, m gentan fini avèk pati sa. Sa vle di mwen pa gen anpil. M gen yon papye blan devan m nan, lè m fini m ap montre nou ki tip de ne cheve m gen. Pou byen di w, mwen gen plis ti ne ke m gen fouch. Ok. Fouch lan, se lè cheve w divize an 2, an 3, pwent cheve a. Pwent cheve w divize an 2, pwent cheve w divize an 3, se sa ki rele fouch. Ya. Se si mwen pa fè tout, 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 tout pwosesis lan devan kamera paske li vrèman long, jan m di nou an. Yon videyo pa t ap sifi pou m ta koupe tout pwent cheve m. Ok. Sa se yon pye cheve krache. Pa bliye, si toutfwa ou itilize metòd mwen yo, si m te fè yon swen ou fè l, kite l nan kòmantè lan mwen oubyen ekri m sou Instagram ki se menm non avèk chanèl la, ki se Katy Boko oubyen sou Messenger. Di m ou te fè swen m nan, di m kijan cheve w reyaji anba l. M ap twò twò kontan. Padon. M ap twò kontan pou m konnen ou te eseye swen m nan e kijan cheve w te reyaji avè l. Guys, m p ap ban nou manti, pwent sa, pati sa deja prè. Se mwen menm ki vle kontinye pou m ka si ke m pa gen yon ti ne ki rete, paske mwen menm m pa renmen lè m gen ne nan cheve m. Lè m ap lave l, li nwi m. Lè m ap lave cheve m, m santi ne yo anba men m. Okontrè, lontan, lè cheve m te pi kout, m te konn gen plis ne. M pa konn sa k fè sa. Sa k fè sa, m panse se paske mwen te derefize mete, m te derefize mete yon twal swa sou zorye m. Timoun, nou wè si nou wè lakay mwen, zorye m toujou diferan paske m toujou gen yon twal swa sou li. M pa gen sak zorye an saten, men mwen gen rad ki an saten. Mwen toujou mete yon rad an saten sou zòrye a. Sa k fè sa, menm si m mare tèt mwen a mouchwa saten, nan nwit lan l demare. Kounye a, m ale, m kouche sou zorye a avè twal koton an konsa. Konsa tou timoun, m konn genyen zorye a, zorye m nan ki gen twal. Mwen mare cheve m avèk bagay bone saten, lannwit lan m ale sou zorye mari m nan ankò wi. Donk sa vle di m dòmi ni sou twal an saten, ni avèk bone nan tèt mwen. Yon fason aske si m al sou zorye mari m nan, omwen cheve m a gen padonab. Ok, m gen pye sa ki deja bon. M fè yon vaniy ansanm avè l. M ap trese l. Si o gran jamè lè m fin trese l, m wè l rete yon ti pwent, mwen nik koupe l, sa p ap sòti anyen sou mwen. Kòm nou ka wè kounya, pwent cheve an byen netwaye, mwen pa gen pyès ne, mwen pa gen pyès pyès ti fouch, m pa gen kras ti pwent wouj. Gen seri de ti pwent wouj tou ki konn parèt nan cheve an, fòk nou evite l. Si lè pandan m ap gade cheve a devan m konsa, mwen wè yon ti ne wouj, yon ti pwent wouj, mwen koupe l. Mwen jete l. Paske li pa bon pou cheve m, l ap abime l. Nou wè guys? Se konsa mwen gen pye sa. Nou deja wè, m pèdi 1 santimèt nan sa, paske gad sa. Nou wè, m pèdi sa. M pèdi 1 santimèt. Ok mes amours, mwen pral fè sa sou tout tout cheve m, epi tou m ap pran nou talè, m ap montre nou a kisa cheve a sanble lè m fin koupe tout. Yeah guys, kòm nou tout ka wè li gentan fè nwa. Pa maji m resi fini, fini, fini. M pase plis ke 3 zèdtan pou m fè tout tèt mwen nèt. Dòmi pran m, m leve. Nou wè jan figi m gra. Dòmi pran m, m leve, m refini, m rekòmanse ankò. Mwen te oblije koupe pati dèyè sa yo, pati sa yo. Nou wè, sa k fè m te oblije koupe yo. Se paske mwen wè yo gen anpil ne, anpil ne, anpil ne. M wè tan pou m al koupe yo ti grenn pa ti grenn. Mwen pa vle pou m gen kèk lòt ti pati m pa vrèman byen wè ladan yo, ki pou vin abime cheve m, mwen koupe tout nèt. Mwen koupe tout pati dèyè yo. Ok guys, kounye a kisa m pral fè ankò? Mwen pral pran yon ti beurre de karité, ti rès bè sa m te gen an, m ap pran yon ti kal, m ap pase l nan men m, epi m ap pase nan pwent yo. M ap pase nan pwent yo. Mwen te trese cheve m pandan mwen t ap koupe a, pou yo te ka pa mele. Chak sa m koupe, mwen trese yo. Chak sa m koupe, m trese yo. Ya guys, se konsa cheve m sanble apre lè m fin koupe yo a. M ka di nou kèk siy k ap pwouve ke cheve nou merite koupe. Si lè nou wè n ap demele cheve nou, pwent cheve nou yo ap plede mare. Lè n ap detrese, ou wè sa jan n detrese fasil? Nou wè? Lè n ap detrese cheve nou, pwent yo, ti pwent yo ap kole antre yo, yo pa vle demele, yo pa vle detrese, yo kwoke. Sa se yon siy ki di w ke cheve w merite koupe. Si w wè lè w ap rale cheve w, ti bout cheve ap sòti kòmsi ti pwent, kòmsi ap woule sòti, sa se yon siy ki di w ke pwent cheve w merite koupe. Ou sipoze koupe yo. Ok. Kisa ankò ki ka pwouve w ke cheve w merite koupe? Si w wè yon pati nan cheve w fen, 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 yon pati byen founi, sa se youn nan siy tou ki di w ke cheve w merite koupe. Mwen te di nou konsa ke mwen t ap moutre nou kèk tip de ne mwen genyen nan cheve m. Malerezman, mwen pa t kapab. Yo sòti tou piti, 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 ti ne yo pa gwo. Lè m fè efò pou m ta pran kamera pou m ta moutre nou, m di nou deja li kòmanse fè nwa, yo vrèman pa parèt. M di konsa, kòm nan kòmansman videyo a, m ap mete, kòm nan kòmansman videyo a, m ap mete tout tip de ne ki gen avèk de fouch. Lè sa n ap ka wè yo, men malerezman nou p ap ka wè sa k sòti nan tèt mwen yo, paske yo pa vle parèt. Ok guys, se ak sa cheve m sanble. Nou ka wè, tout cheve m menm longè. Mwen pa gen cheve ki pi piti ke lòt, m pa gen yon bò mi wo mi ba, m pa gen yon pwent cheve k ap kwoke nan peny. Tout pwent cheve m nòmal, nòmal, nòmal. Ok guys, se ak sa cheve m sanble. Nou ka wè bò sa byen pran pli, se paske m te fè bò sa anvan, apre sa m vin fè bò sa. Se sa k fè nou ka wè yo sòti konsa. Ok guys, m pa t vrèman t ap penyen, se detrese m te vle detrese yo pou m te ka montre nou a kisa cheve m sanble. Ay, m renmen yo. Se la m ap mete fen avèk videyo a, m ap di nou babay, a trè trè vit pou yon lòt videyo. Tchaw, hasta luego, babay. Tchaw.